bonswa nan Etienne Mayla. Byenvini nan cho nan Etienne Mayla. Jodi a la, se cho Etienne Mayla ki antre lakay ou. Jodi a la nou pral pale de 2 bagay nan Etienne Mayla. Nou wè de gen de kaka k ap fèt nan Etienne Mayla. Jodi a, nou vin pale de yon limena ke yon esperyans veki ke li pral vini rakonte ansanm avèk nou la nan Etienne Mayla. Si nou ta tande sa k ap pase nan Etienne Mayla, piga kè nou kase nan Etienne Mayla. Paske nou konn sa k Etienne Mayla deja. So, an atandan, m pral ba nou tande, ban m yon ti gwòk pou m ba tounen atansyon nou nan Etienne Mayla. Ay, sa bon! Se dechaje pou dechaje tèt. Ok. So, deja gen yon limena ki pral pale sou yon eksperyans veki ansanm avèk nou. Bon, petèt li se yon fanm, m pa konn kòman ke li fè ap eksplike nou jan de bagay sa yo nan Etienne Mayla. Ann tande, pou nou pa di m ap fè dezòd nan Etienne Mayla. Men kijan pou nou koupe yon fanm ki gen gwo tou nan bouda l. Ok, lè w ap koupe fanm ki gen gwo tou, ou pa ba l pozisyon pou w ap ouvè janm li pou w ap chèche kè koko, dayè pa gen kè koko pou ou. Ok? W ap fèmen 2 kwis li, w ap make sure ke tout pozisyon w ap ba li, w ap fèmen kwis. Kit li te back shot, kit li te janm anlè, kit li te misyonè, kèlkeswa pozisyon w ap ba li a, ou sipoze fèmen kwis li pou w ka jwenn yon ti bagay. Ok, paske tou a gentan twò laj deja, e sèl mwayen ou ka itilize. Lòt bagay ou ka itilize pou te ka satisfè fanm ki gen gwo tou, fò w pa ale konyen l pou w ap ba l pwent nèt. Ou sipoze ap chèche teke do langyèt li paske e la pwen G a ye pou te ka satisfè l. Ok pa bliye nou al banm love la sou youtube men ni. Ok. Men chèn nan men ni konsa w di fransè nal banm. So deja nou rive la nou wè kòman bagay yo ye nan Etienne Mayla. Eske limena sa li menm li pa genyen sa k rele kè koko a? Paske l di sa nan Etienne Mayla. E deja nan Etienne Mayla, limena sa li menm kòman l fè ap bay jan de eksperyans sa yo, jan m te di nou an, limena sa ta sanble genlè se yon eksperyans veki. Ban m bon kout gwòg. Ay! Dezyèm pati nan Etienne Mayla. Yèswa Bedjine al jwe nan Indiana nan Etienne Mayla. M pa konn sa k pase Bedjine. Bedjine kontre a 2 medam bò katedral. M pral ba nou wè jan Bedjine t ap poulòp nan bal la a medam sa yo. E fanatik yo rele anmweyy nan mounda Bedjine. Nou pral tande nan Etienne Mayla. Pase kaka konsa yo, depi y ap fèt nan Etienne Mayla fò n pale sou yo nan Etienne Mayla. Sa se sa k ap fèt nan Etienne Mayla. Nou pral tande. So n ap wè la. Kounye a nou wè se Bedjine k ap fè kaka nan Etienne Mayla. Jan m sot di nou an talè a la, Bedjine pran 2 medam sa yo ki t ap vann soulye nan ri Fonfò. Kote medam sa yo, se soulye, se lasèt tenis e yo t ap lave epi yo te, kounye a la menm Bedjine al pran yo nan Etienne Mayla. La li anbasad amerikèn, m ap mande èske anbasad amerikèn pa t okouran de bagay sa yo? Kounye a Bedjine di se 2 dansez l ap mennen. Bon enben Bedjine ou pa bezwen dansez ankò, danse ankò, m konn danse tou Bedjine. Kounye a pou sa w ap ban nou nan Etienne Mayla, èske anbasad amerikèn pa t kouran o nivo de dosye sa? Ou pran 2 fanm k ap vann soulye bò katedral, kounye a w pran yo w al mete yo sou stage pou yo danse devan yon pakèt bann moun. Bedjine w ap fè kaka de Etienne Mayla. Kounye a w pran yon wòb maryaj, wòb grann ou. Pran tèt w nan wòb la Bedjine, li kwense nan wòb la, tèlman wòb la pa bon pou ou Bedjine. Bedjine, cho sa w ap fè a Bedjine li ka tout bagay, men li pa cho. Ou pa ka al yon gran peyi konsa ki se Lèzetazini, kote moun ye Bedjine. Ou pa ka vin fè sa nan figi mèt Lèzetazini an Bedjine. Li ka tyèd Bedjine, li ka glase Bedjine, men li pa cho. Ou konn kòman cho fèt? Cho pa fèt konsa. E Bedjine, kounye w pran vye bagay bay nat yo konn mete sou tab yo, ou pran w fè rad ou mete sou ou Bedjine. W ap fè kaka nan Etienne Mala. M ta renmen konnen nan Etienne Mala, èske Bedjine pa janm gade jan Beyoncé ap fè cho, jan Rihanna ap fè cho, jan Nicki Minaj ap fè cho, kounye a ou menm Bedjine gade se sèlman sou 10 goud. Hein, ou pa janm wè sa? Kounye a se mache pran lang sou sèn avèk Kadilak, nou pa menm bwose menm Bedjine. Sa k genyen nan etchenmay la? Ban m bon ti gwòg. Bedjine nan etchenmay la, ban m bon ti gwòg pou m pa detounen atansyon moun yo. Ou menm avèk Kadilak k ap pase krèm, Kadilak sèlman nèg k ap doukonnen etchenmay la, nou melanje n al pran de machann tenis bò katedral, machann soulye bò e nan ridè Fonfò, kounye a nou pran yo, nou fè yo pati kòm dansèz pou y al grennen kaka nan etchenmay la sou stage moun yo. Ok nene Bedjine.